Chers amis dans le Seigneur, amis des ondes dans le Seigneur, nous saluons dans le nom précieux Sauveur Jésus-Christ. Dye ki merite sèl kalite lwanj e k ap toujou merite lwanj paske se li menm ki pi bon. Li k pi bon pase tout lòt dye yo. Li gen yon pakèt dye men yo gen zye yo pa wè, yo gen bouch yo pa pale, yo gen nen yo pa respire, yo gen men yo pa ka manyen, yo gen pye yo pa ka mache. Men nou vle pale w de Dye de Nazarèt, moun ki te libere chak moun jounen jodi a. Bondye ki gen plis posiblite pou l libere lòm e ki kontwole tout lemond, ki kontwole lanati. Bondye ki te bay sèl Pitit li Jezi Kris pou mouri pou limanite akòz de kè sansib li, akòz de lanmou l gen pou lòm. Jodi a m pa konnen ou menm kisa w panse e ki chwa w fè. Sitou pwoblèm k ap travèse lemond e anviwon yon ane, toujou gen pwoblèm men nou fin rive nan yon moman, pwoblèm k ap travèse lemond la, sa se yon bagay ki ekstrèmeman difisil. E jan li parèt anfas nou la, li afekte ni kretyen, li afekte vi kretyen, li afekte payen, li afekte tout mond la. Men, lè n ap gade pwoblèm k ap travèse lemond jodi a, k ap travèse legliz, nou wè legliz soti soufri plis ke tout lòt enstitisyon yo. Sa fè yon moun ki se kretyen, nou p ap di yon moun ki konn al legliz, paske ou gen dwa konn al legliz men se pa konviksyon w. Men konviksyon, mwen menm konviksyon m, m konn al legliz men m se kretyen. Ou menm konviksyon w, w al legliz men se pa parapò w al legliz la sèlman ki koz ou se kretyen. Lè w al legliz, w al reyalize yon bagay. W al beni nanm ou espirityèlman e w al prepare sali w. Jodi a nou vle pote yon konsèy pou ou etanke kretyen. Pou ta di m kòman w wè lavi kretyen diran ane 2020 sa a. Sa tout pwofèt yo t ap di, sa k t ap anonse depi nan Jowèl 2, sa k anonse depi nan Ezayi 55, vèsè 6, sa k anonse depi kot Matye te anonse sa tou, nou jwenn anons sa a soti nan plizyè pati nan Bib la, ki di w retounen vin jwenn Jezi Kris, Jezi alapòt. Ebyen, m pa konnen ou menm si w wè sa. Men, sèvitè nou frè Roger vle pote yon konsèy pou ou e yon mesaj pou ou jodi a ke pou nou fè w konprann ke Bondye fidèl e li bon. Li bon pou mwen, li bon pou ou. M pa konnen si w kwè sa e si ou swiv sa. Etanke lòm, lòm se youn ki vrèman, vrèman san rekonesan. Se sèl lòm mwen wè ke ki fèt men yo pa janm sonje papa yo. W ap wè yon animal, li toujou sonje ki kote l sòti, li toujou sonje patizan l. Mouton an toujou rete mouton kèlkeswa kote l pase li p ap tounen kabrit. Kabrit la rete kabrit kote l pase l p ap tounen mouton paske l toujou renmen nasyonalite l. Men nou jwenn lòm, lòm nan chanje a chak segond, a chak minit. Lòm nan chak kote li rive l chanje yon lòt konpòteman. Chak zòn li pase li pran yon lòt tanperaman. Men tanperaman pou l ta pran ki vrèman bon pou li, pou vi espirityèl li a, se li li vin abandone. Anpil moun nou wè ki te mouton, yo vin tounen nan kabrit. Kounye a yo vin tounen, yo pa menm rete yon mouton egare non, yo vin tounen yon kabrit nèt. Si moun nan te yon mouton egare, e li te tande lapawòl, li te kwè de lapawòl, li te kapab chanje nenpòt minit konsa. Men jodi a m vin di w, nou wè kòman legliz ap soufri, se pa jodi a sèlman legliz ap soufri, e pa jodi a legliz ap pase mizè. Vi legliz la pa t janm fasil. Jodi a gen anpil moun ki gentan kite sa deja. Anpil pastè, anpil predikatè, dyak ki kite sa deja, anpil dam misyonè, yo kite sa deja. A sitou ane 2020 sa a, anpil moun kite legliz deja. Anpil moun kite levanjil deja. Y ap mache koplip koplap nan lari a. Avrèdi, yo bliye kote yo prale. Yo konnen kote yo sòti, men yo pa konn kote yo prale. Jodi a, m pi di w, si w pa konn kote w prale, ou echwe. Si w nan levanjil, ou pa konnen ke si w pral nan syèl, ou echwe. Paske lè n ap gade nan Ezayi 55, de vèsè 6, Kote pwofèt Ezayi ap pale, li di, retounen vin jwenn Senyè a, pandan li tou pre w la. Pandan l tou pre w la, li di w retounen vin jwenn li. E jodi a, pandan se tan w jwenn li tou pre w la, retounen vin jwenn li. Si w pa t ko fè chwa, pwofite paske demen si Dye ve ou p ap jwenn li. E l di w konsa, demen si Dye ve, w ap chèche l toupatou, ou p ap ka jwenn li. W ap kouri agoch, w ap kouri adwat, men ou p ap janm ka jwenn li. Paske l di w retounen vin jwenn Bondye. E lapriyè nan pye l pandansetan ou ka jwenn li a. E m pa konn si w konprann sa, gen yon lè k ap rive w p ap ka lapriyè. Gen yon lè k ap rive w p ap ka li Labib. Gen yon lè k ap rive w p ap ka fè misyon. Bon, sitou misyon, depi jodi a nou wè se yon bagay ki prèske anile. Sitou moun k ap viv entènasyonal, nou menm kretyen ayisyen k ap viv entènasyonal ki kite Ayiti avèk vi kretyen w, ou rive entènasyonal, sa w te konn fè Ayiti ou pa ka fè l. Ou pa ka jene jan w te konn jene, ou pa ka al nan misyon e tout sa ta dwe fèt. Avrèdi nou wè levanjil la li afekte nan plizyè fason. Men gen moun ki fè dè zefò malgre tribilasyon men moun nan toujou kenbe la. Men gen eskize m, gen anpil moun ki gaye l gaye nèt li pa sanble. M ta swete w ou menm ki se kretyen e jodi a nou wè anpil legliz plis imilye nan mond la. Men pafwa kretyen yo koz tou. Kretyen yo koz tou paske lè yo pran lari ou pa ka idantifye yo. Jezi Kris te rive Antyòch, pèp la te di konsa, moun sa a genlè se li ki Jezi a. Li di, enben wi, si nou di l mwen ki Jezi a, se mwen menm. Men jodi a kretyen an, lè w rankontre l nan lari ou pa ka konn si se kretyen l ye pou jan l ye a. Konpòteman l, pawòl nan bouch li pa demoutre ke si l se kretyen. Li gon move konpòteman nan sosyete a. Li gon move konpòteman menm nan rasanble a. Li gon move konpòteman. Yo ògeye, yo pa gen lanmou, yo pa gen kominyon. Yo viv jan yo vle, yo viv jan yo jwenn, avrèdi, moun nan bliye ke si l se kretyen, si l pral nan syèl. Atansyon ou pral nan syèl. Atansyon jou Senyè a pa lwen rive. Jodi a m vin ankouraje w pwofite plen doum ou. Si w pa plen doum ou, w ap egrèt. To ou ta, p ap gen levanjil k ap preche ankò, levanjil la pral retounen kote l te sòti a. Paske levanjil te sòti nan syèl, l ap retounen nan syèl, li p ap rete fè yon bann tan sou latè ankò. M pa konnen si w repare w. M pa konnen si w prepare sali pa w. Sa pou reflechi jodi a, mete nan tèt ou si lanmò pase ki kote w pral pase letènite w. Menm jan pwofèt la anonse, li di w retounen vin jwenn Jezi. Retounen vin jwenn Senyè a pandan li tou pre w la e lapriyè nan pye l. E si w pa lapriyè nan pye l jodi a, w ap egrèt. Paske ou p ap ka lapriyè. Imajine w gen de maladi ou fè, Kote w kouche a, menm bat ou pa ka bat bouch ou. Kote w kouche a, si moun pa ba w men ou pa leve. E kòman w ap fè priye? Ou p ap ka priye. Paske ou kite twò ta bare w. Ou kite twò ta bare w, se sa w te gen nan djakot ou a, se li w ap benefisye. Nan imajine w yon moun ki pa t gen yon kantite levanjil lakay li, kòman l pase ane sa a? Gen legliz ki nan 10 mwa la ki pa janm ouvri. Wa di m kòman legliz sa yo pase, wa di m kòman lan travay sa yo ap mache, kòman legliz sa yo ap mache, na di m kòman vi kretyen sa yo pase. E gen moun ki pèdi nèt, gen moun ki egare nèt, gen moun ki gaye, gaye, gaye san, li prèske p ap sanble ankò. E konsyans li pa repwoche l ke si l gaye. Si konsyans ou pa repwoche w ke w gaye, l ap difisil pou w sanble pye w. Lè n ap swiv nan Joël 2, li di konsa, jou sa a, ki pral, jou Senyè a pral difisil. Gran jou Senyè a pa lwen rive. Li di lè jou Senyè a rive, syèl la pral, lalin nan pral fè nwa tankou lank. Solèy p ap leve ankò. A vrè di, si jodi a solèy p ap leve ankò, lè gran jou Senyè a, ou menm m pa konn ki kote w pral pase letènite w. Etanke yon jèn fi, yon jèn gason, etanke yon fwaye k ap mache, ki t ap mache dan la sanntifikasyon, reflechi kot sanntifikasyon, ou pa sanntifye. Il fo ke w sanntifye jodi a. Il fo ke w viv avèk kominyon. Kretyen pa gen la kominyon jodi a. Si w ap chèche la kominyon, ou pa bezwen di w ap antre nan legliz. Ou wè payen ap di yo pa mete dlo pou moun, se konsa ou wè kretyen ap di tou yo pa mete dlo pou moun. Sa, se yon bagay m pa ka konprann. Epi moun nan di w li gen lakominyon. Moun nan di w li gen lanmou. Kretyen pa ka di l pa mete dlo pou moun. Moun nan k vizite w lakay ou a, li pa ret ansanm avèk ou. Ou menm kay ou se pou ou, lè w fini wa fè sa, nenpòt sa w jwenn pou w patisipe. Men afè kretyen ap di w li pa t mete dlo pou moun nan, mo sa a li pa dwe soti nan bouch kretyen an. Paske kretyen an fòk li soufri. Fòk ou abitye rete san manje pou sove yon moun. Bagay la li pa janm fasil pou ou kretyen. Men fòk ou viv an lakominyon. Paske se sa legliz la mande. Legliz la, Jezi Kris te bati legliz la sou 3 gwo poto. Li te bati legliz la sou lakominyon, li te bati legliz la sou 4 gwo poto, lapriyè, ansèyman dèzapot, lakominyon e lefraksyon di pen. Aprè di ou yon kretyen ou pa ka di ou pa gen lakominyon. Kòman ou fè pa gen lakominyon? Jodi a legliz la ou fè 10 an legliz la, moun legliz la pa ka konnèt non ou. Yo pa konn si w rele ni frè Toto, ni frè Tijan, ni frè Jakno. Ebyen kot lakominyon yo ye? Bon legliz la gen tout moun pran kouri youn pap bay lòt lanmen pou yo mande kòman w ye, ki non w, ki kote w sòti, nan ki zòn ou rete, ki telefòn ou. Avrèdi nou pa jwenn kominyon nan legliz jodi a. E san lakominyon pèsòn pap sove paske labib di w aime ton prochain comme toi-même, renmen frè parèy ou a menm jan avèk pwòp tèt ou. Men se pa sa w jwenn jodi a. Lòm nan prefere l ap rejwi frè l la ap soufri. Atansyon gran jou Senyè a pa lwen rive. Syèl la pral, lalin nan pral fè nwa tankou lank. Plen bokit ou, plen doum ou. Mete levanjil lakay ou pou w pa egrèt. Paske lè jou a rive, ou pap ka, si w pat ko gen anyen lakay ou, w ap echwe. Mete levanjil lakay ou, chaje doum ou, mete levanjil nan tout kwen kay ou, mete levanjil nan malèt lakay ou, chaje kabann ou avèk levanjil. Pa kite levanjil ou a pou oken vye bagay k ap pase, oken vanite. Paske Pòl di w, si se nan mond la sèlman, nan bagay nan mond sa a, nou kwè, non, se yon moun ki pli malere nan mond la. Paske sa k nan mond la, youn p ap ret la pou lontan. Talè tout pral disparèt. Ebyen, ou menm ki se kretyen, ou menm ki se kretyen, pa kite pwoblèm ba w pwoblèm. Pa kite pwoblèm fè w kite levanjil. Kenbe nan levanjil. Toujou akselere. Pou rete nan levanjil. Kenbe karaktè kretyen w. Kenbe karaktè kretyen w. Pa kite levanjil ou a blaze nan men w. Si levanjil ou a blaze nan men w, twòp moun ap fawouche non. Se te frè w sèvitè w, frè Roger, ki te pote mesaj sa a pou ou. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Ke Bondye beni w.